Komisè Muscadin mete lapat sou anpil bandi jodi a la mezanmi ki soti nan gang nan gwoup chen michan mezanmi nou deja konnen komisè Muscadin la pou sa mezanmi depi se yon gang ki soti nan pati de yon lòt gwoup ki pou ap janbe nan lòt zòn nou deja konnen komisè Muscadin pap kite nèg sa yo pou yo pa pran bwa kale nou deja konnen. Nan moman sa la se komisè Muscadin kap fè anpil fwape nan moman la nou deja konnen se misye nan moman sa la nap wè kap touye bandi map gade Babekyou mezanmi kap joure Teriel mezanmi Babekyou pa konn kisa ankò poul fè mezanmi nou deja konnen li di li menm jou Teriel ta rive an Ayiti mezanmi bwa kale deja fèt pou li. E Babekyou li menm ki panse li menm li pral viv pou tout tan an Ayiti kote nou deja konnen kòb depoze pou yo touye Babekyou e menm si nou wè Babekyou poko rive mouri nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm paske gen anpil koze kap fèt yo di grenn sonnen kite grenn sonnen mezanmi avè Anèl tout nèg sa yo te rive mouri e nèg sa yo menm ki te pi rèd ke ke vòlò sa k rele Babekyou a nou deja konnen nan moman sa la Babekyou mezanmi avè lanmò 100 jou Izo nèg sa yo tout tan nèg Kenya yo pa rive touye nèg sa yo an Ayiti mezanmi Kenya yo poko a prale nou deja konnen nèg sa yo ekip Kenya yo yo depoze kòb pou sa menm depi nèg sa yo touye Babekyou e Babekyou li menm depi yo ta rive touye Babekyou tèt Babekyou fò yal avèl nou deja konnen pou yo wè eske se vre si e Babekyou k mouri an mezanmi nou deja konnen Lanmò 100 jou li menm te di depi nèg sa yo mete pye yo atè nan ekip Kenya yo, yo pral nan ti peyi 100 chapo e map gade Kenya yo nan moman sa la nèg sa yo ap mete pye yo.